Mak, Jean 3, verset 16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Sijè mesaj nou se enpòtans Jezi Kris nan lavi yon kretyen. Nou vin wè ke apati lanmò de Jezi Kris, kote nou vin gen lavi ki p ap janm fini an, lòske nou mete konfyans nou nan li. E sa vle di si nou vin gen lavi ki p ap janm fini an, e lòske nou mete konfyans nan li, e sèke nou pa t gen lavi anvan sa. Nou pa t gen espwa anvan sa. E atravè lanmò de Jezi Kris, lapawòl di, nou vin pitit Bondye. E lòske nou resevwa Jezi Kris, nou vin pitit Bondye. Sa vle di, si se atravè lanmò a nou vin pitit Bondye, e sèke nou pa t pitit Bondye avan sa. Men se atravè lanmò sa a e ke nou vin devni, anben, vrè pitit Bondye. E se youn nan rezon k fè, nan Mak 16 la, li di, m ba nou Men mirak k ap akonpaye moun ki kwè yo. Se ke lè m vin kwè kounye a la, se ke lè m potko kwè a, m pa t gen mirak avè m, m pa t gen pouvwa avè m. Men lòske m vin kwè kounye a la, m vin genyen sa yo rele pouvwa. Paske m vin gen otorite. Paske l di, m ap chase demon, m ap mete men sou moun ki malad yo, y ap geri. Sa vle di lanmò Jezi Kris la li menm, li fè nou vin devni yon èt ekstraòdinè. E paske li vin ba nou kapasite pou nou menm batay avèk de fòs sirnatirèl, pou nou batay avèk zanj dechi yo. Sa vle di, anvan sa, nou pa t kapab. Anvan sa, nou te esklav Satan. Anvan sa, nou te esklav yon bann vye bagay sal nan mond sa. Men lòske nou vin gen Bondye, li di, lesa di peche bay lanmò. Se ke, men le don gratwit, se lavi etènèl, ebyen, an Jezi Kris. Sa vle di, anvan ke Jezi Kris te mouri, mwen menm avèk ou, e a chak fwa ke nou te peche, se lanmò ki te sanble nou. A chak fwa ke nou te peche, nou pa t gen otre sanblans ke lanmò. Men lòske Kris mouri, ebyen, ou ta di, lè Jezi mouri sou Kalvè, lè Kris mouri, se te pou mwen. Mwen mande, èske m a konnen konbyen mwen dwe? Enben, konbyen mwen dwe? Konbyen mwen dwe lanmou san fen? Konbyen mwen dwe ka Kris pou mwen? Ebyen, sa vle di m vin di w jodi a, atravè lanmò de Jezi Kris, nou vin gen lavi, sa fè yo ta di, menm si m ta pran 10.000 ane pou m chante lwanj pou ou Seyè, mwen reyalize tout sa pa t ap janm sifi pou m di tout sa ou ye Bondye. Sa vle di, atravè tout sa ke l fè pou nou, e paske jodi a, menm jan Pòl la di, de la poussière du fumier. Sa vle di, anvan ke n te jwenn Kris, nou te konn ap mache degrenn gòch, degrenn dwat. Anvan ke n te vin jwenn Kris, mwen menm avèk ou, e nan bòdèl nou te konn ye, e nan tafya nou te konn ye, e nan fimen bòz, fimen sigarèt, e nou te konn ap achte bagay moun nou pa peye, nou te konn prete kòb, nou pa remèt li, nou te konn ap mache batay tankou kòk. Enben, nou te konn gen mennaj adwat agoch, nou pa t janm gen yon vi ki stab vre. Men lòske nou vin jwenn Kris kounye a la, li fòme karaktè nou. Lòske nou vin jwenn Kris kounye a la, li fòme lavi nou. E atravè fòmasyon sa ke li ban nou an, nou vin gen yon respè nan fanmi nou. Nou vin gen yon respè nan zòn kote nou ye a. Nou vin gen yon respè, enben, nan kominote a, nou vin gen yon respè nan peyi a, e nou menm vin gen yon respè atravè limanite. An rezon paske lespri ki enpòtan an, li antre nan nou. Sa vle di enpòtans ke w gen jodi a, Nivo enpòtans ke w posede jounen jodi a, enben se anndan lanmò Jezi Kris la ke l soti. E sa fè, nan Ebre chapit premye, la pral montre nou ke, enben atravè lanmò de Jezi Kris, nou vin gen zanj yo ki o sèvis nou, paske l di, sèvitè Bondye yo, an menm kwè se flanm dife, men zanj yo se van. Sa vle di, m vin di w jodi a, atravè lanmò de Jezi Kris, menm zanj Bondye yo vin o sèvis nou, men anvan sa, demon te ka fè nou sa yo vle, anvan sa, demon te ka maltrete nou, men atravè lanmò sa, nou vin gen yon kapasite pou n di non, sa pa ka rive nou. Sa vle di, nou vin wè ke lanmò Jezi Kris, li gen anpil enpòtans pou nou. Lanmò de Jezi Kris gen anpil efikasite, paske atravè lanmò sa, li vin retire nou nan gad nan fanmi w, ou wè sè w la plase, Ou wè kouzin ou plase, gen ladan yo k lesbyèn, gen ladan yo ki omoseksyèl, gen ladan yo k ap mennen yon bann vye vi tèt anba. Epoutan ou menm, ou gen yon vi ekilibre. Epoutan ou menm ou ka mache nan zòn nan, moun pa ka lonje dwèt sou ou, men se gras atravè lanmò de Jezi Kris, men ki retire w nan sitiyasyon sa a. Paske li di de la poussière du fumier, sa vle di anvan ke Bondye te, sa fè yo ta di konsa, mwen pa t anyen. Avan w te jwenn mwen, mwen vin ban m yon vi nouvèl. E E se apati de sèt vi nouvèl la ke nou sòm ojodwi se ke nou sòm. Men pou ke nou vin moun nou ye jodi a, ebyen Jezi Kris te oblije, ebyen mouri sou bwa Kalvè a, te oblije peye dèt peche nou yo, yon bagay ke nou pa t ap janm ka peye Bondye. Zafè la Pòl fè konnen tèlman se yon lanmou ki fò. Epi la Pòl di, lòske Jezi Kris t ap mouri an, nou te fèk kare ap peche toujou, e se menm peche sa yo ki voye l moute bwa Kalvè a. Malgre sa, li admèt li mouri pou nou. Sa vle di jodi a, enpòtans ke w genyen an, valè ke w gen nan fanmi w, nan sosyete a, se pa ou menm ki gen valè a vre, men se Lespri Bondye ki antre nan ou, se Lespri Sen Jezi Kris la k ap viv nan ou, men ki fè w gen enpòtans jodi a, ki fè w moun k ap rete w san gad dèyè, ki fè w ka antre anndan yon kay, moun yo pati yo kite kle nan men w, se Lespri Bondye ki fè sa, paske lontan se yon mètdam ou te ye, paske lontan se yon koken ou te ye, se yon rizyèz ou te ye, se yon rize ou te ye, paske lontan ou te tèlman mètdam, menm fanm ou pa t fè, menm moun lakay ou pa t janm fè w konfyans, men jounen jodi a lòske ou fin kwaze avèk Mèt la, li pwòpte lavi w, paske Pòl la di konsa. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, et voici toutes choses sont devenues nouvelles. Ebyen, vi nouvèl sa vin gon vi nouvèl. Men kote ke nan vi w ap mennen jounen jodi a, ou p ap vòlè ankò. Nan vi w ap mennen jodi a, ou p ap fè bouzen ankò. Nan vi w ap mennen jodi a, ou p ap fè lesbyèn ankò. Nan vi w ap mennen jodi a, w ap achte, w ap peye. Nan vi w ap mennen jodi a, w ap prete, w ap remèt. Nan vi w ap mennen jodi a lòske w soti, w ap di manman w kote w ale, w ap di papa w kote w ale, w ap di zanmi w kote w ale, w ap gen respè pou manman w, w ap gen respè pou papa w, w ap gen respè pou pi gran pase w, w ap gen respè pou lidè w yo. Se atravè Lespri Bondye. Men anvan w te vin jwenn Bondye, maledve pase w nan pwen. Salòp pase w nan pwen. Sa vle di, men jounen jodi a, atravè Lespri Bondye, Bondye fòme w, li fè w yon fanm ki pwòp, li fè w yon gason ki pwòp. Ou pa t konn bale kay ou lontan, w al nan ribambèl, w al nan ribambèl, nan fo zong, nan fo cheve, al chita pale anpil, enben, al kale pwa avèk zanmi. Men jodi a, atravè, enben, lanmò de Jezi Kris, ou vin gen yon lòt karaktè, ou vin gen yon lòt santiman, ou vin gen yon lòt detèminasyon, ou vin gen yon lòt objektif, ou vin gen yon lòt vizyon, ou vin gen yon lòt lavi. Ebyen se lavi sa ki fè moun asèpte w jodi a, se atravè nouvèl vi sa ki fè moun ba w enpòtans jodi a, se atravè de nouvèl vi sa ki fè menm si w ap pi piti nan fanmi w, ou gen anpil enpòtans paske Jezi Kris nan ou. Nou vin di jodi a, lanmò de Jezi Kris, li fè de mwen yon moun serye, paske lontan m te konn bwè kleren, Paske lontan m te konn fimen fèy kaye. Paske lontan m te konn nan mare tèt. Paske lontan m te yon vagabon. Men jounen jodi a, atravè lamò de Jezi Kris, li repare lavi m. M pa nan fimen fèy kaye ankò, m pa nan bwè kleren ankò, m pa nan mare tèt ankò, m pa nan vagabon ankò. Kounye a, m ap mennen yon vi avèk Mèt la. Men se menm bagay pou ou menm tou ki kwaze avèk Mèt la, oubyen ki pral kwaze avèk Mèt la. Men lòske ou kwaze ak Mèt la, ou pral vin gen yon vi nouvèl. E vi ou pral vin genyen an, moun ki te ap mal gade w yo pral wè chanjman nan ou. Sa vle di jounen jodi a, Jezi Kris pa t mouri o aza. Sa vle di lanmò Jezi Kris gen anpil valè. Paske atravè lanmò sa nou gen lavi k pap janm fini an. Atravè men lanmò sa, Nou vin gen yon respè nou pa t konn gen, nou vin gen relasyon ak Bondye. Kounye a Lespri Bondye ap rele O Papa anndan kè nou. Epoutan lontan nou pa t gen rapò ak Bondye, se dyab ki te zanmi nou. Men se banbòch ki te zanmi nou, se rara ki te zanmi nou. Men se al nan bal, nan disko ki te zanmi nou. Men jounen jodi a ou gen yon Bib nan men w, ou gen yon chan desperans nan men w. Lè w kòman kontan w ap chante, men moun ap beni. Epoutan lontan se yon radòtè w te ye. Jounen jodi a, nou vin montre ke ki valè enpòtans ke lanmò mèt la genyen. E fò ou, pou vin wè ke ki nivo enpòtans sa genyen. Men menm jan mèt la li menm, li fè lavi w gen valè jodi a, menm jan mèt la bay lavi w yon lòt direksyon, menm jan mèt la bay lavi w yon lòt fòm, menm jan mèt la bay lavi w yon lòt kanalizasyon, menm jan mèt la bay lavi w, men yon lòt ankadreman jodi a, men ou menm tou dwe valide mèt la, zafè yo ta di konsa, Mwen vle lavi m konte pou Jezi, nenpòt ki kote m ale, se Kris yo kapab wè, mwen vle lavi m konte pou Jezi, gon yon tè kale pou l di konsa, ebyen pou ke lèzòt k ap chache lavi, ebyen kab wè ou menm nan mwen tanpri, mwen vle sanble ak Jezi. Sa vle di jounen jodi a, lòske Mèt la vin transande lavi w, ou vin gon lòt santiman, Ou vin gon lòt karaktè, ou vin lòt moun. Bòbòch pa zanmi w, libète pa zanmi w. Kounye a w vin konsantre vi w avèk de bagay ki serye, bagay ki gen sans, bagay ki gen valè nan sosyete a. Men lontan ou te yon danje sosyal. Men jodi a, sosyete a fè w konfyans. Lè w pale nan zòn nan menm granmoun tande w. Poutan lontan te timoun ki te pi maledve nan zòn nan. Tan yo vin wè ke atravè lanmò Jezi Kris, sa gen anpil enpòtans pou nou. Paske li fè nou moun serye, li fè nou moun ekstraòdinè. Menm nan fanmi nou gen respè, menm lekòl la gen respè, menm nan mache ou gen respè, nan fanmi madanm ou gen respè, nan fanmi mari w gen respè, nan vwazinay la gen respè, nan zòn nan gen respè, depi moun wè w sa bon santi yo kontan paske w se yon moun ki transfòme. Men anvan sa ou te, ou pa t bon menm ou te wrong. Sa vle di jodi a, an nou valide lanmò mèt la. Menm jan lanmò mèt la fè nou moun ekstraòdinè, konsa tou, an nou moutre avèk lemond, an nou moutre avèk chak grenn moun, kisa lanmò mèt la fè pou nou, pou ke yo menm tou, yo va vin rekonèt enpòtans lanmò mèt la. Ke Bondye beni nou.